Bonswa, bonswa guys. Kòman nou ye zanmi m yo? Nou anfòm? E m ap fè videyo sa avèk anpil lajwa e avèk anpil tristès. Ki fè m di nou avèk anpil tristès? E jodi a, pou mwen menm, se yon pi move jou li te ye pou mwen nan lavi m, nan lavi madanm mwen, nan lavi pitit mwen. Kote e m te antre Etazini, yo te chwazi voye m Ayiti. Men, m pa t dekouraje, m pa t dezespere. Pandan m te nan avyon an, madanm mwen t ap kriye. M di, cheri, ou pa bezwen kriye. Fò w wè ki nèg ou genyen an. Menm ke m ta pran 2 mwa, m p ap pran 3 mwa. Cheri, vrèman vre, madanm mwen di, cheri, m konnen m kwè nan ou. M konn sa. E vrèman vre, lè m rive Ayiti, e malgre y ap kritike moun nèg yo anba leta ayisyen yo, mwen menm m p ap janm kritike yo paske yo te fè yon jès avè m. Yo te ban m kòb ki te prèske 10 000 dola ayisyen, paske se nou kat, mwen menm, madanm mwen ak de timoun. Yo prèske ban m kòb, e kòb sa fè 3 paspò, se 9 000 dola. E m ap di leta yo mèsi, e pou akèy la tou, yo te ban m manje, e sa fè m plezi. E pou rezon sa, m te vrèman tris, m te vrèman tris. Kote m wè vrèman vre, pandan 12 jou prizon, pandan 12 jou prizon, se jodi a menm yo te chwazi voye m nan peyi m. Men, m pa t kriye, m pa t kriye. M di, bon, se lakay mwen m prale, m pa ka kriye. Men madanm mwen ki fè madanm mwen te kriye paske li wè li gen de ti gason. Anplis, li panse tou, pa t gen espwa. M di, cheri, ou konnen m se yon nèg, m se yon nèg, malgre m ap pran echèk la, men bagay yo pa tèlman mal. Bagay yo pa tèlman mal, m panse ke m ap retounen. Depi Bondye vle, m ap retounen. E vrèman vre, m te fè Bondye konfyans. So, m te retounen san difikilte. E nan videyo a, m ap di matant mwen yon gran mèsi ki te kanpe avèk mwen. Kote m pa t gen pyès moun ki te kanpe avè m. E guys, m ap di nou sa, moun ki te pran echèk menm jan avèk mwen yo, moun ki te pran echèk menm jan avèk mwen yo, m ap fè nou konnen ke lavi pa fini. E pa janm mete espwa nou sou moun. Lè nou di, a bon, si yo voye m Ayiti, moun Ayiti, oubyen manman, papa, oubyen tonton, frè, pral ede nou. Jamè, pa janm mete espwa w sou lòm, mete espwa sou Letènèl. E mwen vrèman vre, m pa t met espwa m sou moun, men matant, I love you, m renmen w, m p ap janm bliye w. M te gon frè m tou Chili, m p ap janm bliye w osi, frè pa m, m p ap site non nan videyo a, men yo brother, I love you, ou sou kè m, matant, anfen. Guys, aprè echèk sa, vrèman vre, m te motive, m te fè Bondye konfyans. E pou fè Bondye konfyans, fò w fè aksyon wi. Fò w fè aksyon. Si w pa fè aksyon, pou di Bondye w ap priye Bondye, non, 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 anyen p ap fèt. Sèlman, kwè nan tèt ou, fè aksyon. Epi vrèman vre, guys, m fè aksyon, men jounen jodi a, Bondye fè m retounen, men kounye a jodi a 6 janvye, fè m 1 an, pandan m te pran echèk m t al Ayiti a, men kounye a, e m Kanada, gras Bondye, avèk madanm mwen, avèk de pitit gason m yo. So, mwen di God la mèsi, e ou menm ki te pran echèk nan espas sa, ki ka moute, e pa ko jou pa w la. Fè Bondye konfyans, men pou fè Bondye konfyans, m ap di nou sa, ou menm ki te gen ti metye, al travay, travay, fè ekonomi. Ou andwa pa rive nan destinasyon ou bezwen rive a, men kote w te ye avan, bat pou retounen. Ok guys, e m renmen nou anpil. E pou m fini videyo a, n a chwazi di, n a chwazi ban m yon non. Mwen menm, m ap ba nou poul la. Mwen menm, non m bay tèt mwen, chanpyon. M chanpyon. Paske, guys, pou yo depòte w menm madanm ou a de timoun. Pou retounen touswit, guys. Ayayay, li pa gen non, li pa gen lòt non non ke chanpyon. E mèsi, mèsi a chak grenn zanmi ki pral pataje videyo sa. E pa bliye, pa bliye guys, pou kado Nwèl la, banm yon grenn abòne e pataje videyo m yo. Ok guys, konsa na jwenn plis videyo. Mèsi. I love you.